pran kout kouto pou li. Kòman, vòlè k pase sou nou? Kòmsi, m ap, ban m di w. Lè m renmen avè l, kòmsi mwen menm, m te fè l konfyans. Poutan, li gen lòt mennaj. Ay fout, men kaka! Mennaj ke l genyen an, si e te yon bon moun, yon moun de byen, moun legliz, oubyen yon moun, yon òm save, m te ka di, m pa gen pwoblèm, li kite m oubyen l gen, l ap twonpe m a yon bon moun. Devine a kiyès l ap twonpe m nan? Anben, w pral di m. A yon bandi. Men kaka. Enben, e pil baz sa ou di w te pran, se bandi a ki te ba ou yo? Bandi a, frè m. Alafen, kisa w fè menm? Tande m, pandan moun nèg m avè l, men a lè m al pantan sou li ak bandi a, m pale lèd, m pa t konn si se yon vòlè, se yon bandi. M fin mete l devan pòt lakay li pandan m ap tounen, bandi ban m kout kouto, ban m bal. Bon, gras a Dye m debat, m debat, m debat, m fin bon. Wè, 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 nou, wè, wè, se. Sa w gen la? Sa misye gen la, mesye? Sa w gen la? Madanm ou jwenn yon kote. Met zam yo anndan, met zam yo anndan. Met anndan. Se zam yo misye wè epi misye ap kouri konsa, sa k pase? Kote mennen m la? Jeneral men madanm. Kijan kote l mennen w? Ou pa wè kote w vini an? Premye fwa w rekonèt mwen. Sa e bòs mesye, ou pa bezwen. Mesye, silvouplè. Mesye! Mesye, jeneral la pale avè nou wi. Let's go, let's go, let's go man! The general is dey talk to me. Dan wouj. Ou pa ale madanm nan? Li la men. Men konsa frèm Bondye avè yon lòt ti yon lòt moun pou ou. Men sa k vin pase ankò, kòm e granmoun ou ye, m konnen ou konn bay bon konsèy, depi lè m te timoun m konn sa. Ah ou konnen. E sa m bezwen nan men. E granmoun nan se pa granmoun de nos jours kounya kap met timoun yo pou yo fè sa yo vle. Timoun nan nan kay la e granmoun, yo toulede yo pakèt granmoun. Sa vle di e plizyè granmoun ki nan kay la. Wi m konnen w pa yon granmoun devègonde. Wi. Men sa k vin pase. Men m te di akoz de bagay sa k pase a, ou konnen lè e lòm ou ye, e imen w ye, kè w pa wòch. M te di m pap janm damou, m pap pran lòt fanm ankò. Ata mi, m pap ba w manti, m vin wont timoun, kòmsi m ta di w sa yon moun Bondye byen fè. Ay fout! Bèl ti bagay. Wouch manman! L ap vini li nan zòn nan. Bon sa w gen la? Kisa m gen? W ap kriye? Ou vin la menm salye w pa salye m tankou yon etranje. Yon etranje m ye pou ou? Franchman, m panse se kidnape nou malad la mennen m pou nou kidnape m la. Poukisa la? M wè yon pakèt moun tou de nwa, ou tou de nwa. Kisa nou ye? E simo nou ye? E simo m konnen ki konn abiye tou de nwa. Pa yon peyi danje konsa, m gen ti mwayen pou m viv. Ou oblije gen tout moun sa yo tou? Pa fè zanmi. Èske ou oblije gen tout moun sa yo? Ou sanble yon gang wi. Ou di ou byen di m sanble men m pa sa. Ou sa! E sa w ye? E sa m ye? Wi. Poukisa ou voye banana chèche m? Poukisa men moun M te ka ba w repons wi men m pap ba w l kounya. Men yon jou m ap ba w repons. M ta byen renmen konnen depi davans pou m konnen ki jan de moun ke w ye. Èske w ka esplike m vi w, ki jan de fonksyònman w, ki bagay sa? Wè w plis sanble yon gang men pil linèt bò nan zye w bagay. Non monchè, menm kote a mye, kote w pi ba kote w sonje nou te kontre avèk ti mesye yo. Ya lè yo te vin bare nou lè nou te goumen avèk. Ou pa ka pa sonje kote a monchè. Depi w annik fè yon ti vire. Ya, lè w fin rive bò bank bòlèt la ou mèt fè yon ti vire, epi w ap tou wè m kanpe ap tann ou. Wi, wi. Ok, ok, ok. Ou mèt moute. Wi, ok, men mwen. Dakò. M ap tann ou. Ah monchè men, yo, sa k pase, sa k pase? Bon m tou pran la, w ap plede rele m, sa k genyen? Ah ou konnen menn, boze. M pa janm wè w menn. Ah m la monchè, m la boze. Ou konnen kijan zòn nan ye deja. Kijan zòn nan ye menn? M bliye wi menn, m bliye zòn nan wi. Mete m anfas menn. Banm fè ti mete pou ou. Linèt ou bèl. E banm ba w chita, banm ba w chita. Chita, chita sou mwen de preferans. Chita sou ou, ou pa fè m sa, kòman m chita sou ou a? Bon sa w gen la? Pa fè m sa, men mwen. Kòman pou m chita? M te bezwen pou nou pale. M bezwen pou nou pale. Ou bezwen pou nou pale, w ap ban m chèz. Nèg yo nan wout la. Ah, vin mete w chita. Oh, sa m ban m, oh. Nèg yo nan zòn nan la. Sa w ap di m la? Ou toujou ap fè enferyè. W ap leve, w ap ban m chèz oubyen w ap rele moun ou yo pran lòt chèz pou kòman pou m chita sou ou a? Ki rapò m gen avè w? Vini bebe. Kiyès ki bebe w la? Vini non. Ey, pa fè m sa. E pa paske pandan ti jenòm nan te wè m t ap pale ansanm avè w, m te bo w, San rann kont. Pa vin, pa panse ke se mennaj ou m ye. M pa mennaj ou, m pa gen okenn relasyon avè w. Wè mwen, m prè pou m al prezante devan paran m. Dakò. Wi. Ok. Kilè w prè pou w fè sa? Bon, n poko renmen epi w mande m kilè m prè pou sa. E pa fèk kounye a w di sa? Men se ou menm ki di konsa w prè pou w al devan paran w. Mete w anfas. Oh, w al chèche yon rasta menn, ou mennen ban mwen pou m antrene rasta sa. Li vin tounen yon boul pwoblèm pou mwen. Gen mò k ap fèt nan zòn nan. Tèt rasta cho, frè m. Wè rasta m pa nan koze a misye. Nèg yo tire Frantz nan zòn nan. Èske w pa okouran de tout bagay sa? Frantz menm. Ou pa konn si Frantz mouri? Misye toujou ap bay blag mesye. Oh, e pa de dezòd k ap fèt nan zòn nan non menn. Oh. M ap renmen ansanm avè w. Ah baby. Ou dwe met linèt mwen la. Li wè linèt mwen nan je m retire l. Sa w gen nan tèt mwen la? E ti bagay k ap mete wi. Wi. Senti w bèl wi. Ranje pou ou. Kòman w fè anpil konsa mesye sa? Oh oh. Mwen pap manyen m konsa, kisa m ye? Mwen madanm mwen ye. Kòman madanm ou? Kilè m te renmen avè w? M te marye avè w? Kot bag la? Kot mwen? Menm menm pa gen bag ladann non. Men baby, se pa devan paran w pou mennen m. Pou m fè tout bagay. Ok, ki rezon k voye ou fè ou voye chèche m? Ou poko janm di m anyen k serye la. Ou voye chèche m, ou poko janm di m anyen. Sa k pase? M te anvi wè w. M te anvi bò kote w. Wi. Ou te anvi bò kote m. M byen kwè ke w t achte telefòn ban mwen. Ou t ap rele m sou li. M te achte telefòn ba ou, m t ap rele sou li. Men poukisa w pa rele nan telefòn se madanm nan voye kote m? Mwen lè m wè sa e lari m oblije pran al mande pou ou, al chèche agoch adwat pou m wè ki kote m wè w ye. Kòm m te wè w gen zam. Pou gay ou k tire l frè. Non, mwen menm m pa t ap janm fè yon bagay konsa monchè. E pa vre, oh e pa vre. Ou konnen m pa yon moun pou sa. Si m te fè sa, m t ap di e mwen k fè l tou. Bon men w gen zam men. Non, m p ap janm fè yon bagay konsa. M p ap janm fè l. E sa k pase menm, sa k pase, sa k pase. Paske nou gen lontan. Mwen menm, Wouch manman! M poko yon moun byen fèt konsa. Ayayay! Ti bagay, timoun deklas, ti po fen. Le pli souvan, lè w wè yo konsa frè m, yo gen moun sou yo wi. Ah! Pè a pami pou mwen, mwen menm, jan m te jwenn li an tou, se yon jèn gason k t ap matirize l. Ou bliye m t ap pale avè w nan telefòn ou koupe apèl la, apre sa, m vin fè yon nonb de tan m pa tande w, apre sa m vin wè w. Ou rele m yon fwa, m di w konsa ke telefòn mwen te nan men papa m, ou pa, ou pa, paske ou pa t anvi tande m, ou pa, èske w te rele m ankò? Men si telefòn ou nan men papa w, m eseye rele w wi cheri, m eseye. Telefòn nan nan men papa m, ban m telefòn nan lontan. M fè, enben m fè plizyè jou m ap rele w m pa ka jwenn ou tou. Ou pa konn, gen lè w twonpe nimewo. M di w w ap di m. M di kisa? Kisa? Kounya la baby pou m prè. Pa touche m mesye, kòman baby a? M te gen yon baby avè w, nan ki baby m te ansanm avè w? Sa k pase w la? Ok, m ap poze w yon kesyon. Èske w ka ban mwen yon ti esplikasyon de pil moun sa yo k ap travay avè w? Se zanmi m yo ye cheri. Ki jan de moun ke w ye? Se zanmi m yo ye, ok. Kisa w ye? Ou se yon chèf? Non. Ou se prezidan? Ou pi mal ke prezidan paske valè sekirite w gen la menm ou pi mal ke prezidan wi sak pase. Cheri banm di w yon bagay wap pale de nou oubyen de kisa w vle pale. Map pale w de ou. Pale de nou. De ou, wap pale de relasyon mwen menm avè w. M pa ka pale w de an pou m pale w de relasyon mwen menm ansanm avè w san m pa konn anyen de ou. Lè yo bèl timoun konsa frè m han yo konn gen yo konn gen gon gwo lòt moun ki sou yo pa konnen wi han. Bon. Piga, piga kòmsi w sot nan tchouboum pou al tonbe nan lòt tchouboum ankò non. M pa ta renmen sa non. E sa m pa vle, e sa k fè m mande w yon, m vin, bon m byen kontan m jwenn ou an, m pa t menm konn si m t ap jwenn ou, men m te gen entansyon m pou m rive lakay ou kanmenm. Si pou nou gen yon relasyon, fò mete. Kisa w vle konnen de mwen? Mwen vle konnen ki, kiyès ou ye, ki fè w gen tout moun sa yo pil zam a la men. Mwen se, mwen se Stardens. Si w se yon prezidan, yon senatè, yon depite oubyen yon majistra. M te yon prezidan, m te yon senatè, m te yon. Nan ki mond? Nan ki peyi? Lè m di w prezidan, alò m te senatè nan zòn Nan ki zòn? Zòn Lagonav. Menm tout pre, tout, ni majistra, ni depite, ni senatè, mwen te wè non tout ki t afiche. M pa t janm wè yon Stardens se make nan ba yo te vo. Fò w konprann sa yo di w la. Menm lè w pa t premye, non w t ap afiche. E ban m di w, poze w avèk bagay w ap pale a. Kisa w vle menm? Mwen vle konn kiyès ou ye. Men w pa, poukisa lè kòb la te vini ou pa t vle kon, ou pa t poze kesyon kote m te jwenn kòb ou te penyen an? M mande madan la si m pa t poze l kesyon sa nan kisa li. E li pa t menm di m se ou menm ki te voye kòb la ban mwen. Pouki, ou te vin la pou te fè kisa? Mwen vin, ou te, m pa vin la pou fè anyen. Men w rele m poko gen anyen w ap, w ap. Chak lè w kwaze avè m se yon diskisyon, chak lè w kwaze avè m se yon pale anpil, pa vre? Se ou ki vle diskisyon, paske w pa di m kiyès ou ye. Madana wi! Ke chak kou son son pale anpil. Lè w di m kiyès ou ye, m p ap pale anpil. Madana! A ou sa w pa bezwen met zago bò isi ankò? Men m jwenn ou. Ou kwè w ap sonje lakay. Bon, m chanje kay. Ou pa t ap janm jwenn kay mwen. M t ap mande pou ou kanmenm. M t ap mande pou ou. Monchè, m p ap rete non. M p ap rete. E jan w wè m di w la. Monchè, si w renmen demwazèl la, chache konnen l byen. Dakò. Chache konnen l byen anvan w damou pou w pa pran nan menm lolay sa yo. A se sa m sot pase la, m pa ta renmen pase l ankò non, pè a pa. Ay fout! M depanse wi, m vann menm machin mwen. Ann tou desann, ann tou desann. Enben, pa gen pwoblèm non, pè a. M ap tou al konn kay la, m ta wè Quincy. Non, m pa bezwen al konn kay la paske m p ap antre lakay la kounye a. M ap pran randevou, epi m ap moutre w kay la. Enben, pa gen pwoblèm. Paske m p ap antre tousuit lakay. Pa gen pwoblèm, pè a. Debarase isi avèk demwazèl ou a mouche. Sa k pase? Debarase isi avèk demwazèl ou a. Mesye Delès, se ou ki di m al dèyè l lakay la pou ou, lakay li pou ou? Ou tande Mi mennen m al lakay mwen. Sa k pase Quincy? Mwen mande l kiyès li ye, li pa vle pale m kiyès moun li ye. Kisa k genyen? Ou renmen yon fi ou pa ka pale fi a tout esplikasyon, bay fi a tout sa w ap mennen. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Mwen se Stardens. Se sa, e pa sa w bezwen konnen? Kisa w bezwen konnen ankò? Ou se Stardens, kisa k sere dèyè Stardens lan? Pa gen anyen k sere. E pil bandi a zam sa yo, sa ap fè bò kote w? Kote bandi a zam nan? Kot zam nan? Kisa w ye? Lè m vin la e zam m wè yo kenbe nan men yo wi. Zam? Wi, wi m wè zam. Zam ou wè yo kenbe, e pa zam ou te wè nan men yo. Mwen m pa t wè zam nan. Pa t gen moun ki te gen zam nan men yo. Ou menm menm ou toujou ap pran m pou ap ban m manti madana. Bon si m pa wè zam nan vre. De zye m kounye w ap di w pa wè zam. Bon m pa wè l kòman m ap fè di w m wè l la. Ban m di w yon bagay. Nou pa gen zam? Pou m gen kòb, pou m gen kòb, pou m just ap mennen vi m nenpòt ki jan. Tout zam yo legal. Tout zam m gen la yo legal. Jeneral la gen dwa gen zam, mwen menm m pa gen zam. Pou jan mwen m avèk zam nan men m? Sere l, M sere l. Kounye a la pou m gen vi m, pou m pa pwoteje vi m nan yon peyi tankou Ayiti. Ou pa sere. Ret la kite yo touye m pa vre? Epi tou, e kòb jeneral la te konn pot ba ou a? Madana, pran demwazèl ou al avè l mwen. Èske w te di m jeneral ou ki te voye kòb ba ou? Wi, m te di w li wi. Telefòn nan m te pot ba ou a, m pa di w jeneral la ki te voye l tou? W ap fè yon ekip, w ap fè yon ekip stipid, w ap fè yon ekip radòt, w ap mande poukisa la? Poukisa w pa ka di m kisa w ede? Non men m gentan di w kisa, w ap fè yon ekip radòt, yon ekip, kisa pou m fè pou ou? Ok men mwen, ou te voye chèche m men mwen. Di m sa w ap di m. Mwen m pa anvi pale avè w ankò non. M ta swete si w pa anvi pale avè m ankò, ou p ap janm yon jou nan lavi w pou ta anvi pale ansanm avè m. Si w pa vle di m sa w ap di m nan kounya. Jeneral. Ki jou m pral prezante devan paran w nan? Rete. M poko menm avè w ap mande m prezantasyon. Ki prezantasyon? Kisa m ap ba ou? Mwen jeneral ou di m retire pou m nan avè l e pa di m al avèk pou m nan epi w pote m ka kilè w ap prezante. Madana poze w. Kilè ou pral prezante devan paran w nan? Kilè w prè pou al prezante? Dimanch. Ok. E aprè? Enben aprè tout bagay ok, aprè mwen menm m ap mennen w al achte tè pou nou bati, pou nou ka marye, pou nou viv ansanm. Men m panse avan nou te panse al kot paran m, m panse gen kèk bagay nou t ap òganize yo avan achte tè a, kòmanse prepare. Ansanm poko al kot paran w. Se mwen k ap avè w la, paran m k ap avè w. W ap jis rekonèt paran m, men tout bagay ki gen pou fèt se mwen avè w k ap fè yo. Chwazi di e mwen menm. Dat ou avè m, ou konnen kiyès mwen ye, ou konnen m p ap fè l, ou di e mwen menm ki fè l. Poukisa w oblije di l? Misye te gen konfli a moun nan zòn nan ankò? Monchè m pa konnen, se jis nouvèl la m pran yon piti k annik wè m li di sesi, o Frantz, l ap pale m de Frantz. Lè m di l èske se pa Frantz ki te konn ap goumen avè m nan, li tou di jan w di a e konsa l di, e mwen menm ki tire. Monchè bagay yo pa bon menm nan zòn nan non. M p ap rete non menn. M p ap ret pale anpil ansanm avè w non. Men m panse ke pou dosye Rasta a menn, m panse ke m ap wè a misye, m ap jere sa. Men malgre sa fò nou wè. Paske m pa ka, non ban m di w menn, m gen kòb menn m dwe menn, m gen 3 bouzen k mouri sou kont mwen menn. 3 wi frè m. Non men m te konn pale w, m te konn pale w. Ou sonje lè w te kontre avè m, lè w te avèk chapo nan tèt ou a? M te pale w, m te di w chak jou, chak jou gon pawòl fanm, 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 non. Anben frè m, anben, sa w vle di la? Men ou pa oblije kite zòn nan pou sa tou non. Pandan n ap fè yon ti deplase, ou mèt deplase. M oke, ou mèt ale. Non sa va. Sa va, sa va Madana. Ou konnen gen de bagay nou pa ka pale devan Madana, se fini. T ap renmen nan plas ou cheri. Avan. Konbyen santyèm tè w ta renmen achte pou n achte pou nou? M pa konn fon. Se ou k pral di m, paske se ou k ap achte l, ou k pral di m men konbyen ke w ap. Paske sa w ban mwen m ap satisfè. Se ou k ap achte l. E ban m di w, men n ap fè, men sa m ap fè. M ap just al tcheke, m achte yon kay, m fini, m pa bezwen ap fè pil, achte tè, vwala, achte. Wi, epi lè w fin fè sa yo, ou fin achte kay. Enben sa m ap fè, m ap rele w nan jou yo, m ap just achte kay la, m ap fè w sipriz. Men p ap sipriz ankò paske w gentan di m pral achte yon kay. Men w pa konn kay la. Menm lè m pa konnen l. Enben vwala. M pa sa, men pa sipriz. Men kisa k di w se pa de chanm sa ou pa konnen l? Non, men m gentan konnen ke w pral achte yon kay pou mwen. Enben ok baby, m pral achte. Ok. Depi m fin achte kay, w ap mennen m devan paran w. Wi. Pa gen pwoblèm. Men ok, Ou di konsa ke ou pral fè prezantasyon. M panse ke si w pral fè prezantasyon kay paran m. M pa kite zòn non men m di w m gen lanmò, m gen lanmò men. Si se yon kòb ou dwe, m ka ede w peye l tou sa, ou pa oblije kite zòn nan pou sa. Fòk nou tounen pou n kontinye al antrene, fòk nou tounen nan baz nou ankò monchè. Monchè baz, m ap fin jere afè bagay la. Bon antoulèka m te vrèman kontan wè w ok, m vrèman kontan wè w. E kòmando w ye kounya baz? Pa pase m nan blag tande frè m. Bon zam nan m oblije mache avè l kounya paske jan rasta kanpe a. Se swa w pale avè l oubyen mwen menm m fè l poze. M ap pale a misye monchè, m ap pale a misye menm. M p ap ka rete jan m di w lan menm. Antoulèka pridan nan zòn nan wi papa m. M kontan wè w wi. M panse n ap rewè ankò. N ap rewè ankò, n ap rewè ankò. Èske telefòn ou toujou disponib oubyen li pa bon ankò? Ou konnen e gason ye, se te bouzin w te ye frè m. Depi w te rele m ou t ap jwenn mwen. Tonnè boule m ou t ap jwenn mwen frè m. Orevwa, nan yon lòt lè. Pa gen pwoblèm frè m. Enben oke frè m, m te kontan wè w. Mwen menm tou frè m. E Èske pou kò w ap vini? M pa gen okenn fanmi m ka Ayiti non, tout fanmi m lòtbò wi. Men pou kò w k ap vini? Non kanmenm fò m mennen nèg yo avè m, menm lè m pa mennen tout nèg yo. Men omwen fò m akonpanye 2 nèg yo konnen lari a pyeje, omwen fò m ka gen moun ki pou ban m sekirite. Ou di m dimanch w ap vini? Wi dimanch. E mwen pou mwen menm dimanch lan p ap bon. Kòman sa k pase? Rezon an, paske w ap vini avèk moun, gen si ke moun yo swa fò m ta ba yon bagay pou yo bwè. Bon dimanch se pi bon jou cheri. M poko gen, m poko gen mwayen pou sa, tann lè m gen mwayen m ap òganize kèk ti bagay, epi ke. Kounye a pou m ap veye jenn jenn gason yo bay pou Mistè Zo a, m pa ka jwenn li. Piga e manti nèg la t ap ban mwen non. Pou m mande Mistè Zo yon kòb pou m peye kay la, l pa janm ban m kòb la, epi l pede drive m wi. M kwè m ta pran nan mera mezanmi. M pa kwè, m ap chèche toujou. Paske mwen menm Mistè Zo t ap jwenn avè m. Oh, pa madanm lòd mwen, kòman l ap mache la. Vin m pale w makomè, vini, vini, vini. Kiyès mwen menm? Oh, konbyen moun ou wè k gen dèyè do la? Ah, kite m tèlman ap panse mwen. Kòman ou ye la madanm? Mwen la wi. M pa wè non sa k gen la menm. Ah pitit, bagay yo pa bon pou mwen menm non. Sa k pa bon pou ou konsa sè? M pa janm rankontre avèk Valkande a m t avè l la non. Kiyès? Se pa nèg ou t ap di m ki bon nèg, bon rasta a? Men kisa k pase? Hey, m ap ba Madana kòb pou fè fèt ou. Ok? Enben. M te kontan wè w wi cheri. Ou gentan fè m fache pou m mouri la wi. Poukisa w fache? Ah, ou fè m fache pou m. 13 plon! M ap rele patnè m ap vin prezante w. 13 plon! Vin non w ap di men ou a. Li pa vòlè? Depi kilè? M pa konprann sa w di a. Ey, ban m di w ti bagay makomè. Ou sonje trè byen ke m konn mari w la fen e byen, pa vre? Paske m konnen w Ni mari m, ni mari w la cheri, se gang yo ye. Se Bondye k fè mal pou wont yo bay pou pa m nan. Li mouri. Bon m tande sa a mouri. Ou konn tande moun pa bri vòlè. Ekri l pou yon desen pou m fè pou ou? Kòt videyo pou ou? M sonje yon mesye te di m yon bagay. Men si yon moun di yon bagay, de moun di l li pa ka manti. Bwa a te twò dous, ou pa t ka wè e vòlè l te ye depi sou fòm tèt li. Kounya la e map moutre misye. M pa konn si w konnen l. M konnen, m konn wè l, men m pa, m pa, m pa, m pa, m konn wè l. Kote w konn wè l? Kote w konn wè l? M konn wè l paske m konn, paske l konn pase bò lakay papa m nan. Konn pase bò lakay papa. Kiyès ki papa w menm bebe? Lè w rive wa wè l. Ou wè l prezante lakay mwen, lè w rive w ap wè l. Hein papa m nan mwen li mouri. Li mouri menm menm yon kilòt wouj non m pa foure sou mwen paske m pa gen bagay sa yo mwen. Se vre kòmsi m ta dwe glwa a Dye. Ou pa jwenn a koze sa makomè. Madanm mari w se vòlè e sèl sa m te gen pou m di. Fini pa mete m nan zen non pa mete mari w vin tire m la. Pa mete m nan zen. Mari w e gang li ye sa fè m al lopital. Bon moun li ye. M pa ta kwè l ta nan vòlè. Pa pa di bagay sa ankò tande. Epi w pa janm wè l. Lè l vini l ap di li te nan travay, travay li, ou pa mande l nan ki travay li ye. Men m konnen l al travay. Nan ki travay? Poze tèt ou kesyon sa. Wè ti cheri, wè sa m pran ladann nan, m pa ta renmen w pran ladann kòm ou gentan pran ladann. Fon fason pou retire tèt ou. Tande paske yon bèl timoun ou yo ka jwenn. Bandi sa p ap bon pou ou paske imedyatman yo pran l, l ap bay madanm li. E misye cheri w l ap bay paske e w k madanm li. Mwen menm? An mwen menm. M pa madanm li ankò. Kòman l ap bay mwen an? M pou t al nan vòlè avè l? Pa janm di m kiyès ki papa w bebe. Men w pral prezante cheri m ap di w. Papa w pa move bebe. Papa m move paske pa 13 plon wi. Radin. Menm. Avanse non. Sa w gen la? 13. Trè gran wi. Mèsi. Sa se madanm mwen wi. Wi, mademwazèl. Li di m li konn wè w wi. Ki bò? Ou pa konn wè l? Non, m sonje yon lè m t ap, sa m t ap esplike w talè a kounya la pandan m ap bay kounya. M tonbe kote m te di w la. Wi. Nou gentan kite l? Sa k di m se pa manti w ap bay tou? An, manti m ap bay? M pa kwè. Gen kanpe sou 2 je w tande makomè. Ban m di w, wè m gen randevou avè l. E ou pa janm wè l. Gade l, kenbe m li plimen m byen plimen. Se pandje m tèt anba, rale cheve m. Jou sa m fè konbyen jou lakay mwen a tèt fè mal. Tout kò m ap fè mal. Tèlman nèg la kraze m wi. Kounye a w ap di m konsa li se bandi, li se vòlè. Bebe, ban m di w ti bagay. Ou wè vakabon sa yo? E mwen, li poko ban m yon goud non. Ou wè vakabon sa yo? An poko ban w goud? Ah bon non pou men mwen mwen pa m nan mouri li kite m nan kay li kite m a machin li okipe pitit mwen. Ou konprann? E lakay li ou te tonbe a? Li te antre lakay ou yon lè? Wi. E pa yon lè, li se li alèz a papa m, avèk papa m. Wi, wi. M alèz a papa l anpil. Se yon mesye k respekte moun. 13 plon. Ou alèz avèk papa l? Wi, wi. M alèz a papa l. Epi ret la. Se t ap kontan pou ta kontan, pa vre? Pou m al prezante. Li toujou ban m kòb. Men avadra mouri gras mizèrikòd. Men ou menm, ou kite nèg la pran djo. Nèg sa yo kote ou wè la, yo gen map. Yo gen, yo gen, yo gen sa pa tann. Yo tout vye radòt wi. Lè y ap pran djo, se pran djo yo pran djo wi. E sa k fè mwen fè 5 èdtan sou mwen an? Ay fout. Woy! Nou gen anndan. Moto kraze wi. Lòt semèn ou pral mache kwochi w ap pran pann boulon sant wi. Antoulèka makomè, e pase m ap pase timoun yo m pral dèyè lekòl. Makomè se manti w ap bay non. Madanm ma. Sa k pase li pa vle al prezante lakay mwen? Se pa vle li pa vle non, li di m li p ap la. Papa rele Andris. Men 13 plon. Kòman papa m rele? 13 plon. E dimanch prezantasyon an. Se pa dimanch ou di m bebe? Dimanch prezantasyon an 13 plon. Nou pa m te gentan di w. 13 plon. M te gentan pale sa avè papa m, m potko menm di sa. Se swa 13 plon. Ou la?